menm ki gen TPS, ou tande nouvèl la, donk pa alame w, pa fè tèt ou cho, Bondye an kontwòl. Ou pa kwè Bondye an kontwòl? M kwè Bondye an kontwòl. Di avè m, Bondye an kontwòl. Ou pa t konn kòman w te fè la, Bondye konnen w te la. Piske Bondye mennen w la, Bondye ap fè pwovizyon pou ou kote w ye la. Donk pa fè tèt ou cho pou kouri sesi, fè sela, fè sela, bon, rete poze. Epi pa tande nenpòt moun tou k pa konn sa y ap di. Jodi a si w ap tande social media tèt ou ka cho, ou pran lari wi. Rete tèt poze, swiv. Swiv konsiy n ap bay isi a, si n ap fè reyinyon, swiv sa n ap di, anons n ap bay. Donk pa fè tèt ou cho, kèlkeswa jan w wè moun ap pale, ap trete nou, pa fè tèt ou cho. Semèn sa gon sèten Meghan Kelly ki te trete nou trè mal. E m panse Meghan Kelly se yon inyoran, e li pa gen fòmasyon, li pa konprann e sa yo rele a. E tout sa tèz li pran pou l di nou bay peyi a, tout se mansonj. Meghan Kelly di nou konn manje chen, chat, rat Ohio, e l konnen se manti. Sa pa t janm pase Ohio. E yo konnen trè byen ki nasyon k manje chen, rat, chat. E yo konnen. Èske yo pa konnen? Yo konnen. Yo konnen Ayisyen pa manje chen, Ayisyen pa manje rat. Yo konnen trè byen. Okontrè, lè y al nan mak, lè y al nan restoran moun sa yo, yo konsome chat la, rat la. Yo konnen. Donk se jis pou diskredite nou, devalorize nou. Li di nou se de, nou se Ayisyen, nou se nou ilegal isi a. Men gen ke li manti, nou pa ilegal. Nou te gen TPS. TPS se yon lwa federal ki pran, ki rann tout moun legal. Donk nou pa legal. Donk li pa konn, li petèt Megan pa konn sa kòman yo defini ilegalite avèk sa k legal. Li ka gen yon pwoblèm nan sèvo l, li pa konn sa k legal, sa k pa legal. Men tout Ayisyen a TPS se moun ki legal yo te ye, e se pa nou ki legalize nou, se lwa federal ki di nou legal. Li fini, yo renouvle l, li fini, yo renouvle l. That's it. Donk, li pa konprann sa. Ou wè se yon moun ki rasis k ap pale e k ap di sa l pa konnen. Megan ap di nou go back to your country. We don't want you. Megan pa reprezante Amerika. Ou ka pa renmen nou, se yon rasis. Men, e paske Megan pa konn listwa k fè l di tounen back lakay nou, imigran. Men aryè gran paran Megan, se an Irland yo soti. Si n ap tounen back, e pou Megan tounen back lakay pa l tou. Se Megan pa ameriken natif natal. Gran paran l rantre. E si Megan te konn listwa, l ta konnen ke lè nou t ap batay pou n te fè 4 jiyè avèk ameriken, gran papa Megan potko menm antre isi. Paske fò Megan konprann ke Megan ke li rasis ke li ye, inyoran ke fanm sa ye, fò l konnen ke si jodi a gen 4 jiyè k pral bay 250 ane, Ayisyen te vèse san l nan batay sa tou. Pou Amerika endepandan, se nou k t al batay Savana. M panse fò Megan konn istwa. Si yo ap pale de endepandans amerikèn ak 250 an, Ayisyen te mouri, te gen prè de plis de 500 Ayisyen an lane 1779 ki te mete avèk les chasseurs volontaires k al batay a Savana. Anpil ladan yo mouri, yo pa tounen. Ok, pou Amerika gen endepandans, Ayisyen bay san l tou. Donk si n ap tounen Megan, w ap tounen tou, pa nan Irland. Ou pa ka detwi imigran konsa akoz de koulè nou. E sa kontras m konprann nan bagay Megan lan, se ke prezidan an marye a yon imigran. Vis prezidan an marye a yon imigran. Majistra New York la, pi gran vil sou latè, se imigran. Bon, m pa kwè Megan t ap konbat imigran. Si w t ap konbat imigran, ou t ap rantre depi nan White House. E m prale pi lwen, Megan. Prezidan peyi a, se yon imigran li tou. Li pa natif natal. Gran paran l se Irlandè yo ye tou. E m prale pi lwen pou m di Megan, tout Ameriken se imigran, se boat people, se nan bato tout Ameriken antre isi. Donk fò Megan konn listwa anvan l pale avèk vye bagay rasis li yo. Lè Ayisyen vin isi, nou vin travay. Nou travay. Pandan w ap di nou mete n deyò a Megan, ebyen ba nou èpòt nou. Paske èpòt la se èpòt prive nou li ye, tout avyon pa ka rantre, sèl avyon pa nou ki rantre. Men Megan, ban m èpòt mwen. Megan, dwàn mwen lan men w, ban m dwàn mwen. DGI m lan men w Megan, ban m DGI m. Pò m lan men w, ban m pò m. Anba tè a, se pou ou li ye. Tout tan w gon ti sak w ap pran tè pou w t ale. Pa fè yo ankò. Ou pran DG, ou pran DGI m, ou pran minotri m, ou pran Siman Dayiti m, ou pran Telekom, ou pran Enawòl, ou pran magazen Leta, ou pran tout peyi a, men respekte diyite nou. Nou jwenn de lidè enkonpetan, de apatrid ki vann nou nasyon an. Tout sa nou bezwen yo di yes sir, li ba nou. Men omwen diyite ayisyen pa pou vann. Ou pa dakò sa? Diyite m pa pou vann. Se pou respekte nou. E si Megan te konn listwa, ou pa ta pale konsa de Ayisyen. Se nou k manman lalwa isi wi sou latè wi. Se nou ki manman ke dwa de lòm isi wi. Se akoz de nou vin gen dwa de lòm wi. Lè nou kanpe nou di non a lesklavaj wi. E lè n di non a lesklavaj la, e pa sèl Lafrans nou kale, nou kale Amerika tou wi. Se yo tout t ap viv de esklav wi. Se sa ke tout nasyon pa vle wè nou. Paske nou se yon ti pèp, nou se yon pèp ki rebèl. Se lè nou kanpe nou di non a lesklavaj la, nou kale Oland, nou kale Angletè, nou kale Etazini, nou kale Napoléon Bonaparte. Paske yo tout t ap viv sou do esklavaj. Fè moun travay san peye. Men Megan ta konprann ke nou kraze yon sistèm, e sa k fè yo rayi n konsa. Menm lè nou kraze sistèm nan, ou jwenn des apatrides ki vann nou peyi a, men respekte Ayisyen Megan. Diyite n se pou respekte sa. Respè n se pou respekte sa. E si nou pa t met peyi n nan eta sa, gen anpil moun jodi a ki la, ki t al lakay yo lontan. Pa konprann ke Megan nou fyè pou n ret isi. Se sitiyasyon k fè nou la. Gen moun k ap dòmi ka moun la. Men Ayiti l gen gwo kay. E pa peyi a nou renmen. Lakay nou lè nou manje yon ti poul, poul sa gen nenpòt 1 an, 2 zan, 3 zan. Isi depi poul ou a gen 2 jou l nan chodyè. Donk lè nou respekte Ayisyen. Pa pran povrete m fè sèvi m jouman. Paske nou pa inosan nan povrete m nan. E jiska mentnan Ayisyen ap sibi sekèl eksplwatasyon, abi, mechanste yo fè nou. Nou gen richès pou nou ta viv. Nou gen petwòl, nou gen iranyòm, nou gen lò. Men nou pa ka manyen l paske se yo k pou di n sa pou n fè avè l. Men si w ap mete n deyò tankou chen konsa, sispann rantre. Ou kontwole nou, w ap joure nou konsa. Men gen met devan ou pwòp. Inyoran, al lekòl. Al lekòl. An nou di, n ap regle sa. N ap poste l pou Megan, pou Megan konprann sa. Li pral jwenn li nan lang pa l la kite li. Pou l aprann istwa, pou l respekte Ayisyen. Yo di nou pòv, nou pa pòv. Bon, poukisa nou enterese avè m? Mwen pòv, poukisa nou enterese avè m sa? Nou di mwen pòv, m pa vo anyen. Poukisa sou tout latè, se e lakay mwen ki gen pi gwo anbasad? Poukisa se lakay mwen pi gwo anbasad nou ye? Epi m pa bon? Non, m bon. M bon. Bondye fidèl. Gon jou k ap rive. Bondye ap debarase n de tout apatrid, de tout mechan, de tout mèsenè k ap dirije peyi a. N ap gen yon peyi lib. N ap chante du sol dans nos rangs. Pwen de trèt. N ap di du sol, soyons seul maître. Ke Bondye beni nou. Nou se Ayisyen, n ap ret Ayisyen. Sa ke Ayisyen met tèt nou ansanm. Jou nou ini, n ap twòp pou latè. N ap fè listwa ankò. Sa ke met tèt nou ansanm pou nou rekonsilye antre nou menm, epi w a wè. Moun k ap imilye n jodi a, gon lè y a bezwen al lakay nou, se viza pou y al mande pou y antre lakay nou. An nou aklame le Seyè pou Ayiti. Nou se yon gran pèp. Di avè m, nou se yon gran pèp. Gade avèk mwen nan 2 Timote.